konyen maten, midi e swa. Paske ban m di w, vye koko a, vye koko a, pitit mwen, e pouri l pral pouri anba tè an. Chita la, kite koko ap pran vye arenye. Lè w pa konyen koko w plen fil arenye ladan l. Koko plen fil arenye ladan l cheri m nan. Konyen medam, pran zozo. Pran zozo maten midi e swa. Paske lè w rive nan yon laj, mèsi Klèsinya cheri m, mèsi doudou m. Lè w rive nan yon laj ou pap ka konyen. Ou pap ka konyen. E sak fè cheri m, epi m yon bagay ankò nou wè, bon m retire malpwòpte filtè sa, e nou e filtè sa kap pede di moun mwen bèl, ban m retire chawony filtè sa nan gyèt manman filtè. Any cheri m, wè, m yon bagay ankò, wè lè w fin konyen cheri m, dechaye nèg lan pran ni, pase l nan figi w, mase, fè l fè mas nan figi w, fè l fè mas nan figi w. Dechay lan. Nou wè, m wè, m wè, m wè nou chita la, chita la, pran dechay la, ap jete l, fè kaka, fè tenten. Wè dechay lan cheri m, li bon pou figi w. Pran ni fè l fè mas, pase l nan figi w aprè 7 minit, al lave ti figi w cheri m. Lave ti figi w, epi n ap ban m. E lè n ap lave figi nou, pa lave figi nou a dlo cho. Lage, lave figi nou a ti dlo frèt. Ti dlo frèt cheri m. Lè n ap lave, lè w wè nou fin, nèg lan, lè w tande l pral voye, Pran, pran, pran dechay, m pa nan spam paske m pap pale fransè la. Pran dechay lan, mase figi w ansanm avè l. M konnen ke l ap degelas, lage figi w avèk li, fini, fini, nan 5 minit. Si nou gen mache ayisyen, ale nan mache ayisyen yo, al achte savon lave, al achte savon lave, lave figi w avèk dlo frèt, epi w fini w fini, Pa siye figi w avèk bagay sal non, chache yon sèvyèt tout espre epi netwaye figi w, pa pase tenten, pase ti vazlin. Wè ti krèm vazlin yo, bon gade wè, nou wè chak maten toutan nou toujou ap mande m poukisa m ap pase vazlin nan figi m konsa, men ni cheri m, men ti vazlin mwen, m gen vazlin, m gen vazlin nan lakay, m gen vazlin nan machin, m gen vazlin tout kote nan valiz mwen. Ou konprann sa m di w lan? Epi an fen kont, se sa. Ou konprann? N ap di m bèl bèl, men m retire malpwòpte filtè sa. Men m retire malpwòpte filtè a. Ou konprann sa m di w lan? M wè nou menm, nou pa.